Di w pa wè ti gason an, se yo fin frape l ou wè l la. Nan ka sa, m ka di sa se yon espedisyon fè nan dèyè ti gason an wi. Sa ka ladan l tou wi. Ah, m pa konnen si se espedisyon ou pa, men mwen menm sèl sa m konnen, se pa fòt mwen. Paske se lè m fin frape piti a, se lè sa m wè l. Monchè, sa e klè, sa se yon espedisyon l ye. Ban m di w, èske doktè a gentan pike l? Ebyen Adobi, ou konnen, depi l apèn rive nan lopital la, se nan sewòm y ap mete l. Kou yo mete l nan sewòm nan, se pike epi yo pike l. Oh, m t ap di w pou pa t kite doktè a pike l, paske se yon espedisyon l ye, yo kouri pike l konsa, li ka mouri wi. Ebyen, si sa w di a se sa, l ap mouri paske doktè a gentan pike l. Sèlman, m ap depanse yon ti kòb fè antèman pou miche. Omwen, si w te konn fanmi l, ou ta pote mò a bay fanmi an, apre sa w ta bay kòb pou yo fè antèman, ou pa konn fanmi l, ou pa konn kote l sòti. Non, m pa konn bagay konsa. Men sof ke yon sèl bagay m ka fè, m ap fè foto ti gason m ap lage l sou rezo sosyo. Si fanmi l wè l, bagay sa yo, y a reklame l, apre sa y a fè antèman l. Ebyen, avan w soti lopital la, w a fè sa, men bò kote pa m m ap priye pou ti gason an rete vivan. Ebyen oke cheri, pa gen pwoblèm, m pral pale avèk doktè a, pou m konn sa l ap di m. Ebyen oke, dakò. Je suis là, je suis ici, je dois partir. Bon, sa k te rete atò, Ana ap pale fransè. Ou ta aprann pale jagon pito, ou t ap pale l pi rapid wi Ana. Ranje kò w la avè jagon lan. Jagon se yon bagay timoun envante wi, se timoun ki envante l wi. Pa gon peyi k pale bagay sa non. E pou mwen ou pa ka pale l. Petèt si w te ka pale l, ou t ap di konsa sa pa lang, bon ou pa ka pale l. Ou panse sèlman avèk ti mesye yo anba ki ka pale lang sa? Ebyen papa kite m distrè m nan fransè a. M pi renmen fransè, m pa renmen vye jagon lan. Ebyen kounye a la sa vle di Ana, ou fin pale fransè a nèt, fon ti pale fransè m wè non. Bibi ou pa wè se aprann m ap aprann? M pa ka fin pale lang nan nèt. Petèt si w ban m yon mo pou m tradui la m kapab. Tankou si w di yon bagay m ka di l an fransè. Men tankou pou m ap pale pale konsa m pa kapab. Ok, tradui menm nen m pwenti boubou. Depi w di sa an fransè, la m ap wè w pale fransè nèt. Menm nen m pwenti boubou, mo sa lou wi. M kwè se menm ma nen e pwenti. Menm ma nen e pwenti, konsa w pale fransè a? Mo sa w di a la menm fransè pa okouran de li non papa. O mwen pito te di konsa, menm ma ne, ma ne e pwenti, men w di ma nen. Sa k fè m te di w konsa pito aprann pale jagon pito a, ou t ap pale l pi rapid wi. Men w sèl ou t ap aprann pale jagon wi. Depi w ban m kòb ji a sèlman m t ap montre w pale jagon. Men ou di konsa o w ap pale fransè pito. Bibi ban m lapè m tande avè bagay jagon lan. M pa konn kote w jwenn bagay sa. Epi se kòmanse m ap kòmanse tou. Li pa di yon bagay li pa bon. Ebyen Ana, ou mal kòmanse. Ana kite m di w yon bagay non. Tankou si w ap bay yon moun yon kado. Pa egzanp, yon moun ou renmen bagay sa yo, w ap ba l yon ti kado. Men moun nan pi gran pase w, ki kado w panse w te ka ba li la? Kòman moun nan rele? Ki bò l rete? Ah, Ana ou pa bezwen konnen, yon bagay m mande w, si w ka reponn, reponn, si w pa ka reponn tou, ann bay sa vag. M ap fè tèt mwen travay pou m wè ki kado m ka ba li. Ebyen Bibi, fò m konn non moun nan, fò m konn laj li wi, pou m ka di w men ki kado pou ba li wi. Ebyen ok, ban m ba w yon egzanp. Tankou e si moun nan gen 20 tan anplis mwen, ki kado ou panse m te ka ba li la? Ah Bibi ou renmen a granmoun? Bon sak te ret atò. Ebyen Bibi fòk ou veye pou pa vole wi paske depi w renmen avè yo, yo bezwen yon bagay yap voye w al vole wi. Ana m pa mande w pou tout moun sa yo non, m mande w yon bagay ou pa ka di m li. Di w pa ka di m li, aprè bagay wap di konsa wi m pral vole a. M te santi sa wi Bibi, m pat di w anyen, m pat tann ou vin avèk dosye a devan m paske m konnen ou pa tap ka vin avèk dosye a devan m. Ay depi w bezwen yon konsèy se mwen ou vin mande. Oh, gad kòman w tifi soumoun mesye, kòman w fè konnen? Bon mwen m pa esplike lòt moun bagay la, epi lè fini menm ou gentan konnen. Kisa w te gentan konnen an, kote w te wè li? Ah, ou kòmanse ap depale, kote m te wè l? Kaye a, kaye mwen t ap ekri pil magi bidjanm nan, m fòse li yo kanmenm, byenke se pil magi bidjanm ou te ekri, men kanmenm m fòse li yo wi. M wè kout je t'aime Bibi, tu es ma vie, bagay sa yo. Bon, Bibi kilè w te la Bibi, ou menm ki te pipi menm. Mesye o, gad yon koze mesye, bon nan ki moun pran la menm? Ou wè li, kounye a la mesye pou li kote m seri bagay sa, foumi wouj la al ladan l, li wè l epi lè fini l ap pran yon pakèt pil bagay ladan l, bon si je w te pete. Ou menm avèk foumi m pa konn sa k pi soumoun non, ou menm ou genlè pi soumoun wi. Je m te ka pete vre paske kalite koulè bagay sa mwen te ekri m t ap fòse li yo a. Je m te ka pete.